Men yon brèf rapèl de epizòd ki te pase a. Avoka Patrick fè Max siyen yon lèt san ke l pa li ki lèt ke l siyen an. E avoka a te fyè de travay sa. Pa gen pwoblèm, tout bagay anfòm. Benel fè kwazman avèk ex mennaj li ki te konn ba l rad machin ki te konn okipe l. Non, Benel se mennaj mwen. Benel imilye ex li a devan Fabienne, li di se te sèvant li lè l te Ayiti. Dam sa w ap gade la, se yon sèvant ki t ap travay lakay mwen. Bò kote pa l, Lindsay pral fè gwo sezisman. Li resevwa yon lèt USCIS ki mande pou l bay plis evidans pou montre ke li marye avèk Benel. Tandiske misye pa nan kay la ankò. Sa vle di pou yo apwouve dosye w la. Lè li aprann Max nouvèl la, Max fè gwo sezisman, paske tout kòb li fini, e nan kondisyon sa li sipoze kite kay kote Lindsay ye a pou l chèche yon lòt kote pou l ale. Bagay yo myèl. W ap ka ret nan kay la. Ann swiv sa k pral pase nan epizòd sa. Kolabo Studio présente Obsession, yon istwa lanmou ki melanje avèk afè imigrasyon, ki mete an vedèt Ricardo Nelson, Fabienne Registre, Enock Dorestant, Jean Benel Cornet e Lincia Terragène ki ranplase pa Mackensia Dumas. Ann swiv sa k pral pase nan epizòd sa. Mon amour, se premye fwa m santi m ap viv byen konsa. Lè w gade kay ou cheri, ou se yon fanm ki byen chita manmi. Ou gade bèl pisin ou genyen, w ap viv byen baby. Kisa w merite ankò? E pèmèt mwen di w sa, ou chanje lavi m. M te gentan pwomèt ou sa, m te di m ap fè tout sa k posib pou m rann ou ere. Mèsi anpil chouchou. Pèmèt mwen di w sa, ou se yon zanj ke Bondye voye sou wout mwen. Byen ke w te manke kraze m a machin nan. Men, kesyon m gen pou ou jodi a la, ou pa wè m merite chat la boubou? Men non, e pa sa, ou konnen fòk ou divòse anvan epi fò n fè bagay yo a prensip, nou pa ka kouri fè l konsa. Kòman sa bebe? Bebe, bebe, bebe. M pa dakò, m pa dakò. Te kwè w te gen yon moun deja? M ba w fe vè m deja cheri. Te kwè w di m ou jwenn yon moun ki pou kraze tout bagay. Pou kounye w pa vle ban m bagay la bebe. Ou pa wè m merite ti chat la. Bebe come on bebe, pa fè papi w sa tanpri. Tanpri bebe, ou konnen m renmen ti chat mwen manmi. Pa vre chouchou? M ap reflechi a sa mwen gad sa m ka fè pou ou. Pou n selebre sa, n ap bwè yon ti chanpay. Ok bebe? Pa gen pwoblèm. Papi, sa k ap fèt? Oh, enben, sa k genyen nan men w li ye wi, paske mwen menm, m kòmanse travay pou w la depi semèn pase a. Semèn pase a, yo voye yon ekip dokiman ban mwen, m pa voye yo ale. Sa vle di ke otomatikman, yo pral mande yo evidans. Ou konprann? Yeah, m ap travay pou w la, m poko wè kòb. Non, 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 800 dola w te voye ban mwen an, se pou m te ka kòmanse travay la. M gentan fè yon ekip bagay pou ou la. Okontrè, jodi a la, misye vin la avèk dam nan, m fè misye siyen yon papye ki di imigrasyon ke li pa enterese avèk kat travay la ankò. Kounye a yo prèske depòte m. Mesye ap mache wi, mwen m pa wè kòb. Pa gen pwoblèm, ou gen zèl mwen. Ya sou nimewo m. Ah wè, 1000 dola pou mwen jodi a la, ok? Tout bagay anfòm. Enben ok, pa gen pwoblèm. Hey! Easy money. Kòb sa la. kwè sa m wè a se sa? Talè. Talè, talè. Ah! Se la m t ap tann ou an, cheri. Apa Bondye ban m jistis mwen avè w. Se la m t ap tann ou. Ah! Ok. Ok. Ah! Wouyy, se la m t ap tann ou an. Ok. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Oh, en parlant du loup, on voit ça que Madame Nancy. Ok. Alo? Benel, kijan w ye? Mwen anfòm wi. E ou menm? Anfòm. Ah! Que me vaut l'honneur de cet appel? Sa k pase? Non, m rele w la, m te bezwen konnen èske w resevwa yon mail. Si m resevwa yon mail, bebe? Cheri, m ap tounen di w sa ankò, ou genlè bliye ak ki moun w ap pale la. Se avèk yon citizen w ap pale, cheri. Avèk yon ameriken. Kòman m fè pou m pa ta konnen resevwa yon mail? Tande! Ok, m pa rele w pou tout bagay sa. Alò, m pa t panse ke yo ta pral nan mande m plis evidans, so pou m pwouve tout bagay sa. Alò, m resevwa mail la, se sa m wè ke yo di m. Ti cheri, ban m di w yon bagay, bebe. M vle w raple w yon bagay. Mwen se lento pòt la. Se anba m pou pase. Ou pa t vle kwè. Se kwè w pa t vle kwè, kounye a w men reyalite w nan men w. Ou avèk yon ti vagabon ki pa menm ka ba w papye, ki pa menm ka fè anyen pou ou, epi kounya la menm ou avèk li, w ap twonpe m avè l. Men non, cheri l pa ta ka konsa, se lento pòt la m ye. Ok? Ok. Sa w panse si fòk nou ta wè pou nou pale plis wi. Talè, talè, talè. E kòmsi m tande w di yon bagay la. Repete sa w di ankò, talè. Repete sa w di ankò. Ya, pou nou rankontre, paske w konnen n gen pou n di, so pou nou pale plis sou sa. Pou nou ta rankontre, pou nou pale plis sou sa. Woww! An pasan, lè w di m pou nou ta rankontre pou nou pale a, e kòmsi ou pral vle di m nan lari oubyen, non di m pito, bebe, tounen lakay ou, se sa pou di m. Bon ti vagabon, se di m pito pou m tounen lakay mwen pou nou vin pale, pou m vin lakay mwen. Osi senp ke sa cheri. Ya, m di w konsa, sa w panse si nou rankontre plis, kòmsi pou nou pale? Poukisa m bezwen repete l la, poukisa w mande m repete l la? Vwala, se lakay mwen m vle pou w di m pou m tounen. M ap vin lakay mwen. Ou avèk yon ti vagabon, tou santi fò, pa menm vo anyen. Anyen l pa vo. W ap gade li, tèt li tou grenn. Epi kounya la w ap, lè m wè misye nan lari m ri. Antoulèka, di m pou m vin lakay mwen. M ap vin lakay mwen, oke cheri? Oke. Mari w ap vin lakay. Ok, ok, m ap tann ou lakay la jan w di a. Enben, dakò, pa gen pwoblèm. A byento. Lakay nou an. Dakò, bebe. Bye. Alright! Ooh, lavi a bèl! Jwèt la bèl! Bon! Ligne se a nou de. M pa t vle tounen nan je sa ankò non men. Ti Fabyèn nan menm, sa m pral fè avèk sa? Manzè l ap fè kaka, l pa vle ban m chat la. Sou konbyen semèn renmen kenbe yon chat? Leo Messi m la pa janm vle banm chat li. Bon, m ap drop ti Fabienne epi m al tounen nan baz mwen. Cheri m. Kanpe w la. Kote w pral a malpwòpte sa k nan men w la? Manje m pot pou ou cheri. Manje w pot pou mwen? Wi. Oh! Se gwo koze! Se yon kochon ap angrese a, pa vre? Kòman sa? Non, se yon kochon ap angrese a. Pou pote sa a ban mwen kòm manje. Manje sa menm pi mal ke yon tatouwaj. Kòm si w pote yon manje, yon ti, gade, ti ji, gode, ki radòt sa? M twouve w byen frekan. Kareman w pote. By the way, tande non. Kilè w ap ban m plim ou? Kilè w ap ban m plim ou? Kilè w ap ban m plim ou? Men kwè nou te pale de sa deja. Non, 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 non. W ap vin di m nou te pale sa deja. Ban m di w yon bagay byen cheri. Sa poko janm rive m non, nan karyè jènjan m, pou m fè tout tan sa, tout tan sa pou m poko janm plimen non mwen menm. W ap di m nou te pale deja. Ki radòt sa? Men nou gen bagay pi enpòtan pou nou jere. Nou gen bagay pi enpòtan pou nou jere. Ou la, ou poko janm vle ban m fouye kanal ou. Epi kounye w ap vin di m nou. Non, non, non. Men sa pase kan nou te byen pwòp de maten. Non, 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 non. Kòmsi w pran pòz ou, hein? Ou pran pòz ou pi espesyal pase tout lòt fanm. Pa gen anyen k diferan non. Ou wè mwen menm, pa bliye m di w sa cheri. M se yon sitwayen ameriken. Ok? Depi m di m ap bay papye, bòbòt nan men m. Tande? Ok? Ou konn sa k pase? Lanmerd a fout manje w la. M fout kite kay la. M fout kite kay la tande. Yo, oh, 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 oh. E pou yon vakabon w ye, man. Kiyès? Ou pa wè kiyès? Retire linèt la pou w ka wè kiyès. Max! M pa avèg, Max. M wè byen. M wè se ou. Kòman, kòman, kòman bagay yo ye? Kòman bagay la ap vanse? Ou jwenn rezilta kat travay la? Gade kaka mesye, gade misye k ap di m si m jwenn rezilta kat travay. Ki kat travay sa a? Se te bagay rezidans Cynthia m vin pale avè w la. Te kwè w te di nan biwo a, w te ouvè bouch ou, te di konsa, oh wi, p ap gen okenn evidans y ap mande, pa gen sesi, pa gen sela. Epa ou vin mande evidans la a? Max, Max, Max. Yon bagay fò w konprann. Nou menm, se ede nou ede. Nou ede dosye a achemine vè imigrasyon. Se pa sa w te di nou. Ou te di nou konsa ke repons final la, yo p ap voye, yo p ap voye mande okenn evidans, okenn prèv ditou. Se pa nou ki pran desizyon final la. Max, ki pwoblèm m gen ansanm avè w pou m pa ta vle w jwenn kat travay oubyen pou m pa ta vle Nancy jwenn Se pa se manti w ap mache bay moun. Se mwen ki desèvi tout kominote a. Si w ta jwenn rezidans ou oubyen kat travay ou, m t ap pi byen kontan. Tout papye ou voye ban mwen yo, m voye yo ale. Tout prèv, bank akawont, tout evidans, m voye yo ale. Pou lerès, se imigrasyon. Ou pa konn sa w ap fè a. Pa vin di m pou lerès, se pou imigrasyon. Ou pa konn sa w ap fè a. Si w te konn sa w ap fè, e pa sa w t ap di nou. M konprann ke w on ti jan enève, emosyonèlman ou afekte, mwen konprann sa. E nan tenten w ap pase m la wi. Ban m on ti tan. Kite m rele imigrasyon, m ap pale ansanm avè yo pou m konnen sa k ap pase. Ok. Nou gen 20 tan nan domèn nan. Ok. Pa mwen menm frè m. Oh. Sorry. Eskize m. Pa mwen menm. Eskize m. Imigran sa yo, kote yo soti? Cheri, pa fè m konsa bebe. Kote w prale? Kote w prale cheri? Cheri, fò m ale. Nou diskite tout bagay deja. Non bebe, m pa vle w ale. Lè w ale, kote w ap kite m? Epi w pa menm di m kote w prale. M pa gentan tèks pou m di w ki kote m prale cheri, fò m ale. M pa vle w ale. Ou pa ka ale konsa. Lidse, fòk mwen ale. Non bebe, m pa vle w ale. Lidse, nou diskite sa anndan an deja. Pa gen okenn kondisyon la pou m rete. Imajine w m antre nan peyi a, m pa gen papye. M antre nan yon pwogram pou 2 zan. Ou menm w ap goumen la pandan kèlke ane pou w gen yon rezidans. Ou prèske abouti avè l. M pa ka vin la m kraze tout bagay. Paske mwen m pa ka ofri w li. Èske w konprann? Men cheri, si w vle m kite fucking rezidans la, m prè. Se sa w vle a m ap fè, bebe. Lidse, m konprann men fò w pa di sa. M pa ka vin la m ap kraze yon bagay ke w ap goumen pou li, ou pase anpil mizè pou li. M pa ka vin la pou m ap rete nan kay la. Tandiske yo mande w prèv e yo mande w evidans ke mesye a ansanm avèk ou. Kòman m pral fè viv nan sitiyasyon sa a anndan kay la ansanm avèk ou la, pandan ke mesye a li menm li pral vini? Li pa posib. Men cheri, m te di w, mesye a ap vin la, se lè nou fin diskite, m ap konnen ki nouvèl desizyon. Mesye sa pral vin la, ou pral diskite ansanm avèk li, ou panse l ap dakò pou m rete la nan kay la, tandike ou menm ou bezwen pou l nan kay la, pou ou kapab pwouve ke ou gon maryaj serye ansanm avèk li, tandike mwen m pral la, kòman m pral fè rete nan yon sitiyasyon konsa? Men cheri. Se, ban m di w. Ou wè nan lavi an, gen de opòtinite ou pa ka jwenn li plizyè fwa. Mwen menm, m ap toujou fè tout sa k posib pou nou kominike. Men m p ap ka ret la, paske mesye a fò l vini. Ou di fò w bay evidans ke nou ansanm, ke w ansanm ansanm avèk li. Non, Lindsay. Lindsay, non. Fò m ale. Please, cheri, ale. M vle w ale, baby. Ale, cheri. Waw! Ou sonje m te pale w? Ou sonje m te di w non w pa ekri anyen okenn kote la? Ou sonje m te di w sa? Waw! Waw! Fon ti pale avè l dènye fwa. Ou mèt pale avè l pou la dènyè fwa, m di w zanmi m. Yo, gade wè, wè jodi a, ou chwazi yon move jou tande frè m. Men Benel, ou pa ka pran. Non, talè cheri, ou chwazi yon move jou wi menn. Ou chwazi yon move jou wi baz. Ou sonje m te di w se kokorat ou ye, non ou pa ekri ankenn. Yo, baz, m pap dakò pou w ap ranse avè m ankò tande frè m. Gade tenten mesye, mesye tout ap pase moun bay vin ap ranse avèk figi moun menn. Ou sonje m te di w sa? Ou sonje m te di w? M te di w, non w pa ekri nan okenn rejis nan Amerika. Ou sonje m te di w sa? Kite m jere sa jodi a cheri. Cheri lage, cheri lage, lage. Yo, yo baz, yo baz, yo baz, gade, yo, yo. Misye frekan mesye. Ou konn sa k pase? Degaje w. Degaje w mete misye deyò. Mete misye deyò. Mete misye. M p ap manyen misye. Mete misye deyò. E m ap rele pou, m p ap rele polis non. Mete misye deyò. Mete misye deyò. Ok? M bezwen konnen si se misye k ap ba w papye. Panse avèk Ayiti. Panse byen. Pou jan Ayiti ye la. Panse byen. Panse byen. Panse. Panse avèk tout fanmi w ki konte sou ou. Panse. Ok? Degaje w non fè sa w ap fè a. Kote w anvi antre la? Kòmsi mwen anvi antre anndan. Zanmi ban m ba w pase, pase. Mete misye deyò.